Jodi a nou deside inilateralman fè yon sèl kout kle avèk vagabon sa yo la. Boule drapo ameriken, yon enfraksyon? Sa vle di, èske ou vyole lalwa? Oubyen èske se respekte ke ou pa respekte ameriken, alò pèp ameriken oubyen gouvènman ameriken? Èske sitwayen ameriken pa konn boule pwòp drapo l tou? Si boule drapo ameriken ou vyole lalwa, e si ou boule drapo a andeyò teritwa ameriken? The country is shut down. It's gunfire. It's gunfire. I'm in the midst of everything. Ki lwa w vyole? Èske w toujou vyole lwa ameriken yo oubyen lwa peyi kote ou boule drapo a? An nou wè tout sa pou n wè sa lalwa amerikèn li menm li di. Kòman yo konprann kestyon boule drapo a? Timoun yo kenbe yo lakay yo pou nou, paske nou pa ta renmen yo viktim. Paske ekip sa jodi a la nou menm jèn, aprè depi 2004 n ap batay, jodi a nou di sèt fwa si fòk nou kanpe. 15 fevriye, vandredi 15 fevriye 2019, te gen yon ekip jèn gason ann Ayiti ki pran drapo ameriken an, yo boule l. Te gen jounalis tou ki t ap filme sèn nan. Tout moun te deja prepare, jounalis te la, foul la te la, drapo a te deja disponib, epi jèn gason an devan tout moun, devan kamera, li boule drapo ameriken an. Fòk mete yon pwent final avèk sistèm tilolit sa a. Nèg Lari Pwodiksyon ap mande kisa ki fè efè sa a pou pèp lan vin resi vin leve kounye a pou yo pale. Sak fè jodi a la fòk gon jou, paske lè w gade ekip sa moute a nèg la te di w li pral met manje nan asyèt pèp la, li pral met lajan nan pòch chak grenn ayisyen, ni sa k te vote l, ni ekip moun ki te fè magouy pou li, w ap wè se sektè prive a jodi a la li mete alonè. Ebyen moun sa yo ki t ap òganize manifestasyon sa a, mouvman sa a, mouvman nan lari, yo te panse ke, alò yo di se souillure sa ye, se yon sòt de souillure du drapeau américain, sa vle di yo souye drapo ameriken an. Men gen moun ki panse se yon akt enfiltrasyon oubyen se enève moun yo, yo enève ki fè yo boule drapo a. Nou genyen yon devwa anvè peyi pa nou an, anvè jenerasyon k ap vini an la, pou ke nou prezante yo yon lòt altènativ nan peyi a. Kisa n ap eseye moutre lemond jodi a pou sa k ap fèt la, manifestasyon k ap fèt la? N ap moutre lemond an jeneral ke nou deside fè bay yon altènativ, yon lòt direktiv avèk peyi a. E nou pran desten nou an men apati de manifestasyon jodi a. Anatomi Sosyal ap di w mèsi. 1984 e 1989, ann wè mesye sa a ki rele Gregory Lee Joey Johnson, ki soti nan Dallas, Texas, yon Ameriken. Ebyen, mesye sa a, an palan de Gregory Lee Joey Johnson, from Dallas, Texas, li fè pati de Brigade de la Jeunesse Communiste Révolutionnaire. Se t on manm li te ye nan gwoup sa a, nan Brigade des Jeunes Communistes Révolutionnaires. Yo te kont sistèm politik ameriken an, sistèm politik repibliken an, a lepòk de Ronald Reagan. Kisa yo te fè? Kisa mesye sa te fè? Gregory Lee Joy Johnson from Dallas, Texas. Li te pran drapo ameriken an, li te boule drapo a. Men yo te arete l, men lè yo arete l, fèmen l nan prizon, li te fè apèl. Lakou Siprèm Dèzetazini te deside ke Mesye Gregory Lee Joy Johnson, li pa vyole lalwa, paske li te boule drapo a, an giz de pwotestasyon kont yon sistèm. E se te sèl mwayen pou l te kapab manifeste dezakò li avèk sistèm sa a. Sa vle di, li gen dwa a la pawòl, li gen la liberté d'expression. Sa nou yo menm yo rele freedom of speech, freedom of expression. Donk, li te gen ka a, Lakou Siprèm Dèzetazini te deside an favè l. Donk, li pa t vyole lalwa. E sa a, se sa egalman n ap jwenn tou nan Deklarasyon Inivèsèl dè Dwa de Lòm. Moun nan, si l boule drapo a pou l eksprime li, dezakò li, li pa vyole lalwa. Pa gen lontan de sla, Prezidan Donald Trump, li te di pèsonn pa ta dwe boule drapo ameriken an. Si yon moun arive boule drapo ameriken an, w ap pèdi sitwayènte ameriken w, ou ankò w ap pase 1 an nan prizon. Èske lwa sa te pase? Non! Lwa sa a, li pa t pase. Yo pa t ka rive mete sa nan konstitisyon an, paske lè yon moun boule drapo ameriken, se dezakò li, li manifeste kont yon sistèm, se mwayen pa l pou l eksprime li, libète dekspresyon ke l genyen an. Konstitisyon ameriken an pa di ke sa se yon vyolasyon de la lwa. Ou pa vyole lalwa, e nou kapab wè toutan Ameriken boule drapo yo, pwòp drapo yo pou yo pwoteste kèlkonk kont yon sistèm ou salte yo pa kont lan, yo pa dakò avè l la, san pwoblèm. Yo pa nan prizon. Men, atansyon, atansyon, li pa bon pou boule drapo yon pèp, paske Ayisyen p ap janm dakò pou boule drapo l, menm kan l pa ka fè anyen, men l p ap kontan. Ameriken tou pa ka kontan pou boule drapo l. Men lè moun nan pa kontan an, sa pa vle di pou otan se vyolasyon de la lwa. Èske li te nesesè si nan yon peyi, yon sitwayen boule drapo pou yon responsab kèlkonk, yon lidè al prezante ekskiz ou nenpòt lòt bagay la? Li pa nesesè. Se pa nesesè paske se pa vyolasyon de la lwa, men sa kapab tou yon sòt de non respè pou sitwayen peyi a lè w boule drapo l. Donk, ki sa k genyen? Pa gen lwa ameriken ki di ke boule drapo, li se yon vyolasyon de la lwa. Men l ta toujou konseye yon moun pou pa fè sa. Paske sitwayen an pral santi li fache, li kapab enève, li p ap kontan lè w boule drapo peyi l. Donk nou konseye tout moun pa boule drapo peyi yon pèp, kèlkeswa pèp la. Pa boule drapo ayisyen, pa boule drapo ameriken.